Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de a kilè w ap gade videyo sa. Non pa m se Régis Wilno, donk byenvni sou chanèl mwen ki se Wilno Production. Ankò yon fwa, nou pote yon lòt tutoriel ki vrèman enpòtan, ki se kòman ou kapab skanerize yon dokiman. Donk se trè senp, se trè fasil pou skanerize yon dokiman. Ou menm ki konn abitye swa ale nan yon sibèkafe pou skanerize yon dokiman pou kòb ou. Donk alèd de aplikasyon sa, donk pwoblèm sa fini. Pwoblèm sa fini. Anfèt, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, ou kapab toujou abòne avèk chanèl lan, epi like videyo nou yo, e toujou peze ti klòch lan pou tout notifikasyon nou yo. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan, ebyen ou kapab toujou pataje videyo nou yo pou sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Donk nou bèl e byen retounen pou n montre w kòman ou kapab skanerize yon dokiman. Anfèt, premye bagay w ap bezwen pou skanerize yon dokiman, se yon aplikasyon ki rele TapScanner. Pou m jwenn aplikasyon sa, m prale sou Play Store. M prale sou Play Store, m ap tape TapScanner. TapScanner. Donk, lè m fin tape TapScanner, donk sa se dezyèm, m prale sou dezyèm aplikasyon sa. Ok, men li. Donk, lè w fin enstale li, li pral mande pou ouvri l. Donk, etan done ke mwen menm m te deja gen aplikasyon an, m te deja gen aplikasyon an, m prale dirèkteman sou li pou m ouvri l. Lè m fin ouvri aplikasyon an, li pral ban m opòtinite pou ke m skanerize dokiman an. Ebyen, m ap klike sou aparèy foto, aparèy foto a. Lè m fin klike sou li, donk jis avan ke mwen skanerize dokiman an, la mwen gen senbòl flach, mwen gen senbòl flach. Si pa egzanp se lajounen w ap fè, w ap skanerize dokiman, w ap dezaktive flach la. Men si se pa egzanp se lannwit w ap skanerize dokiman, w ap aktive flach la. Epi, avan ke mwen skanerize dokiman, m ap klike sou dezyèm senbòl la, senbòl gri a, ok, ki, m ap klike sou li. Pou dokiman m nan li menm li kapab byen kadriye oubyen byen parèt. Apre sa, mwen kapab reklike sou aparèy foto a. Donk, sa se dokiman m, sa se dokiman m nan ki skanerize, gen kèlke tretman ki pou fèt. Donk, vwala. Dokiman li menm, li skanerize. Donk, kounye a la, m ap kadriye dokiman sa. Byen kadriye pou l byen parèt. Sa se dokiman m nan, m ap byen kadriye pou l kapab byen parèt. Donk, lè m fin kadriye oubyen ankadre dokiman m nan, mwen kapab peze oubyen klike sou senbòl V sa ki se tèmine. Donk, dokiman m nan, li byen parèt. Donk, la anba la, gen plizyè mòd. Gen mòd oto, gen mòd orijinal. Donk, pou ke dokiman m nan kapab pi byen parèt, m ap klike sou mòd orijinal. Donk, rezon ki fè nou wè ke dokiman m nan enpe parèt twoub, se paske mwen te itilize flach la. Mwen konseye nou toujou skanerize dokiman lajounen. Donk, se sa k fè nou wè yon ti jan twoub, se paske akoz de flach la. Apre sa, n ap klike sou siy V sa ki se sovgade. Donk, kounye a dokiman m nan fin skanerize, mwen ta renmen pataje dokiman sa swa pa WhatsApp, swa pa Facebook, swa pa email nou. Donk, m ap klike sou siy pataje a. Ok, pataje. Donk, gen tout rezo yo. Donk, si se pa WhatsApp, pa email nou, nou kapab toujou voye l ale. Etan done ke mwen p ap voye dokiman ale, donk, mwen retounen. Mwen retounen. Donk, nou wè ke se trè senp, se trè fasil pou n skanerize yon dokiman. Donk, toujou like videyo nou yo, toujou abòne avèk chanèl la e pataje videyo nou yo. Donk, ou menm ki pa konprann kèk enfòmasyon konsènan videyo sa, ebyen ou kapab toujou kòmante epi pou m pote repons pou ou. Babay e mèsi.